Yo men, bagay yo misye tèlman di la men, li pa jwèt non men. Yo pa jis vre nan moman sa la yo bro. Oh yo, ou wè patnè sa ou wè k ap vin la? Misye m dwe misye yon kòb. Men m konn, depi chak kote misye wè m, misye toujou ap mande m pou kòb sa. Ou wè jodi a, si misye ta vin mande m kòb sa, depi l ta vin kòmsi pran pòz move l ansanm avè nou menn, prepare w. M ap fè youn avè l monchè, pouki nou tande sa monchè, bagay yo pa bay nou. Fason w ta pa ka pa di konsa menn pou misye ap plede, kot misye wè m la pa mande m pou kòb sa menn? Okipe l, n ap regle jodi a, n ap fini a. Misye ap vini la, misye prèske rive la. Poze, poze, poze. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Sa k gen la mesye? Poze gen la ti dòk. Poze. Yo, e pa dwe m lajan men ou pa janm peye m ni ou pa janm di mwen. Chak fwa m al kote w ou ban mwen manti. Kòb la ou pa ban mwen oubyen di m byen menn. Yo avè w m ap pale menn. Si m ap pale avè w ou dwe m peye m menn. Peye m paske ou konnen bagay ou kwè kòman bagay yo ye menn. Tout moun bezwen brase menn. M ap di w yon bagay menn. Yo m konnen m dwe w. M konnen m dwe w pou m peye w. Men dja tout moun gentan konnen jan bagay yo ye menn ou wè ou menm menm ou kapab wè jan bagay yo di menn. Donk ke nenpòt kote ou wè m kote ou wè m w ap pou m peye w kòb la menn. E si w ranse menn menm kòb la m ka pa peye w menn paske moman sa twò di pou w ap fòse moun peye w menn. Ah monchè. M pa avè w monchè, moman twò di pou w donnen yon ti kaka la pou l ap fè. Wi wi nèg, m pa konprann moun sa yo nan moman non nèg. E misye nou te pran, misye yon nèg ki frajil li ye wi.